Come, give me a drum roll. Bonjou, bonswa, se True Beauty ki la avèk jodi a. Welcome to my channel. Starring my daughter Neraya. Yes, starring Neraya, my daughter. Bonjou, bonswa once again. So, welcome to channel mwen jodi a. Mwen vini ak yon ti videyo pou nou. Kote m te gen pou m fè tour machin nan pou nou. So, m gen yon nouvo machin. Yon nouvo machin ke Bondye beni m avè. Ok? Jan Bondye beni m avèk li an, videyo a ap vini trè byento. Men kounye a m deside pou m fè ti videyo a pou m moutre nou machin nan, tour machin nan. So, mwen ak pitit mwen, of course, l ap fè dezòd. L ap fè dezòd. So, let's do this, ok? Let's do it. Abòne, like, share pou lòt moun ka wè. Ok? Sa Bondye m nan ka fè, e sa m toujou ka di, Team Bless. Mwah. Okay, guys, this is my baby right here. Oh yeah, it's time. Today is the day. Ok, sa se dezyèm pitit fi mwen. Wè ou ka di mwen premye, dezyèm, yon ti fiyèl, twazyèm pitit fi m right here. So it's a Ford. On Ford, okay? It's a Ford. It's a hybrid. So yon hybrid li ye, okay? Hybrid. So as you guys can see, here you go. Okay? So, sa se twazyèm pitit fi mwen. Alright? So, m pral dèyè avèk nou. M pap moutre nou nimewo tag mwen non. Men, sa se dèyè a. Ok. Ah, nou mèt wè sa nou ka fè mwen. Ok. So, this is it. Right here. Ford Hybrid SE 2019, an 2019. Ok. Ford Fusion SE 2019. Alright. So, sa se sticker ki di Princess on board, ok? So, mwen te order sa nan eBay. eBay mwen kwè prèske peye 5 dola pou li. So, nan eBay mwen te achte li. Si nou ta renmen konnen. Ok, so, men ni. From the side. Princess nan men mwen, guys. So, jan pou videyo an ta ye a, li pap ka konsa, ok? So, gen yon lòt machin nan parking nan. Mwen pa ka kote m ye a, kay manman mwen. So, sa se li menm. Ok. M pral anndan avèk nou. M fè yon ti pase sou kote. So, as you guys can see, hybrid. So, this is it. Oh, ti butterfly sa nou wè an, se nan eBay. Mwen achte li right here. Nan eBay, ok? Nan eBay, mwen achte sa. Kounye a m pral ale anndan avèk nou. You happy for mommy? You happy to see mommy, baby? I'm gonna put you in the back so I could do the tour for them. All right, be good. Look at her. Okay, guys. So, mwen ouvè machin nan. Ok, so, mwen ouvè pòt la. Driver an. Oops. Ok. Sa e bebe t ap met dlo lan volan bagay sa yo. So, sa e valiz bebe. Nou konn sa deja. Sa se bous mwen. Ok. So, touch screen li ye. Alright. Ford. Sa e bebe t ap mete bouch li ladan. Dezòd la. So, air freshener an, nan Walmart, mwen achte li, ok, 5 dola, li vin a 2, ok. So, bagay pou volan, li vini avèk set lan nan Walmart, mwen achte li, ok, nou wè, ok. M t al nan ti McDonald, mezanmi, m t al frape yon ti frape. Li prèske fini, wi. M p ap pran anpil tan avèk nou, non. M pa gen tan. Wi, vit lan bezwen clean. Oh my God. Ooh. Nou wè bebe a? So here you go. M start li pou nou. Li pa bezwen kle pou li start. Ok guys. Jan m te di nou an, li pa bezwen kle pou li start. Ok. Epi, sa se, ok, so, kote tout magic la. Ok. So, li kouri sou batri. Because it's electric. It's an electric car. Yon machin elektrik. Li kouri sou gaz, li kouri sou elektrik. Ok? So, lè l ap kouri sou gaz, li bay machin nan chaj. Lè w ap kouri sou gaz, li ba li chaj, ok? So, yeah. Princess. Princess Neraya. Ok? So, machin sa, li gon limyè devan. Depi w pral fè aksidan, ou pral frape yon bagay, oswa yon moun ap pase devan w, li gentan fè w konnen, li flache. Sa se limyè la, ok? Sa se limyè la. Depi ou pral fè aksidan, li avèti w. Dèyè a fè menm bagay la. Depi yon bagay ap pase dèyè w, oswa ou pral frape yon bagay, li fè w konnen. Ok? So, sa se, li vini avèk 2 plis sa, m ka achte, men m p ap achte l paske e just machin mwen. M pa gen machin mwen pou m separe. Se pou mwen li ye, se Bondye k beni m avè l. Neraya, you okay, baby? Ok. So, sa se sa la, ok. An gwo, m pa janm wè l konsa. Epi l gon storage anlè a. Li vin a liv la. Liv machin nan, ok. So, yo mete l anlè la. Sa e papye m mete bagay enpòtan pou machin nan. So, li gen 2 etaj. Ok. So, nou prale. There we go. Ok. So la, li pa fonksyone avèk bagay bouton ay nou konnen an deja. So e konsa li vini 2019 la. Se konsa li vini. Sa se echo an. Si mwen pa vle li kouri sou elektrik, m peze li, li kouri sèlman sou gaz. Si m pa vle. Men si m vle chaje li, bagay sa yo pou l kouri sou elektrik, m annik depeze l epi fini. Sa se parking, gwo parking nou konnen lè nou fin pake machin nan, si nou sou yon bridge, nou peze l. Sa se bagay sou pake sou mòn. Ok? Sou pake sou mòn, m ap fèmen sa kounya la. Ann ale, so m pa bezwen moutre nou sa, nou konn kòman touch screen, bagay sa e fonksyone, li vini avèk entènèt pou 3 mwa. Apre si m vle, m ka achte, kontinye entènèt lan. Li vini avèk AT&T, li gen entènèt, ok? So, li gen entènèt, Wi-Fi. So, e sou li m tou kontwole, konekte lè m rive yon kote ki pa gen entènèt, oswa telefòn nan slow, depan kote li ye. M konekte, ok? Tout bagay fonksyone avèk Wi-Fi. Sa vle di m ka bay moun Wi-Fi si yo nan machin nan. Ok? So, miwa anlè an, bagay sa yo, nou konn sa yo deja. Li vini avèk bagay limyè, ok? So, bèl bagay, bèl bagay. Everything bagay. 2019, nou konn sa sa ye. Nouvo. Tout bagay nouvo. So, m pral ouvè pòt dèyè an. Princess dèyè a. Yes, baby! Sa se bagay santi bon mwen ki dèyè a, ok? Pou fè machin mwen santi bon. Ok? So, sa n ap gad lan vit lan, e bagay princess lan ki ladan ni. Ok? So, bagay santi bon. Bagay santi bon. Bagay sa yo. Epi, dèyè a, li vin a è kondisyone la. Nou konn sa deja. Si gen moun ki chita dèyè a, li vin ak bagay pou moun ploge, pou vle, pou fouye bagay, pou ploge telefòn, tout bagay. Ok? Sa se dèyè a. Sa se Princess. Ki ap fè princess li la, ap fè dezòd. Ey, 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 ey. Danse pou manmi. Ey, ey, ey. Li pa vle chita, guys. Ok. So, gen plis bagay, wi. Gen anpil bagay machin nan ka fè. Men, m pa gen tan. M ap montre tout bagay ke pitit mwen an ka fè. Ok? So la, li gen yon gwo pòch ke nou konnen deja. Tout machin vin avè l. Sa se bagay mwen ki ladan l. Epi li gen yon lòt ti pòch, moun pa bezwen konnen. Se ou pou konn kijan pou ouvè l. Ok, se ou pou konn kijan pou ouvè l. Yon ti pòch. Menm si yon moun ouvè l, li p ap konnen, wè. Li gen yon dezyèm ti pòch. Sa e pwofèt TB Joshua. Pwofèt mwen an, ok. Youn nan pwofèt Bondye yo. Ok, sa se yon real one. Sa pa fo. Pwofèt TB Joshua, ok. Se youn nan pwofèt ki ap fè mèvèy, travay Bondye, ok. Ok. So, nan miwa, as you guys could see, nan miwa machin nan, nou wè sa? Se yon bagay, si gen machin ki sou kote m, li fè m konnen, ti limyè sa, nou wè ti limyè gri an, li limen jòn abriko. Li fè m konnen gen yon machin ki sou kote m, pa chanje liy. So, machin bay malè. So, si w panse w pa wè yon machin nan miwa, epi bagay sa fè w konnen w gen yon machin sou kote w. Li nan lòt bò a tou. Konbyen fwa li ede m pou m pa chanje liy, paske li fè m konnen depi w wè l limen, sa vle di pa chanje liy. Ok? Li la tou. Nou wè li? Èske nou wè l? Yes. Ok. So, gen anpil bagay, men m pa sonje. Dèyè a gen bagay m pa bezwen ouvè dèyè a. Sa se nan Walmart. M te achte l Walmart. So, gen anpil bagay m te ka di, ni montre, men m panse ke e sa sèlman pou jodi an. M te di m ta fè l, so here it is, 2019, ok? So, e te yon reyèl plezi pou m te avèk nou jodi an. Pa bliye abòne, like, share. Epi, ou menm ki pa kwè nan Bondye, fè sa. Ou menm ki p ap sèvi Bondye, fè sa. Ki poko bay Bondye lavi nou, paske si se pou mwen, li pa t ap ka kanpe la. Si se te volonte pa m, fòs kouraj mwen, li pa t ap ka kanpe la. Men Bondye m nan gran e li fidèl. So, e sa Bondye beni m avè an 2019 Ford Hybrid. Bye bye.